Pandan w plane sou vant ou la. Pandan w plane sou vant ou maten an. Ou menm ki gen moun ki Etazini. Ou menm ki gen moun an Dominikani. Ou menm ki gen moun Provo Nassau. Poukwa pa nan tout kontinan yo. Priye pou yo. Sitou sila yo ki Etazini avèk an Dominikani k ap sibi move trètman, k ap sibi imilyasyon. An Dominikani, gen nan yo la yo kouri, imigrasyon kouri dèyè do yo nan raje yo tire yo. Pale pou yo. Aktyèlman, imigran ki Etazini yo, yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, yon sitiyasyon ki vrèman lamantab. Kote prezidan avèk Kongrè Etazini an bay imigran ki gen tps mwa jiyè sa sèlman pou yo kite sòl ameriken an. Mande Bondye lapè. Mande Bondye lapè avèk Trump. Mande Bondye pou moun yo gen lapè. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Men pa bliye tou mwen menm ansanm avèk ou ki la nan peyi a, an premye lye se peyi nou pou nou aji, pou nou òganize, pou nou sispann kraze brize, pou nou sispann trayi lòt, pou nou sispann vann peyi nou pou po patat, pou nou sispann vann peyi nou, pou nou sispann al pran imilyasyon nan lòt peyi. Si peyi nou te bon, sa imilyasyon ayisyen ap pase. Gen moun yo depòte la kite madanm, kite pitit. Gen moun yo depòte la kite timoun. Mande Senyè a pou l kapab fè Trump tou tande larezon. Poukwa pa pete fyèl nonm nan? Poukwa pa touye li pandan li nan gè a la, fè peyi nan gè a al lage yon bonm. Al lage yon bonm pi bay imigran yo lapè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè non. Lè w nwi moun twòp. Lè w nwi moun twòp pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pandan nan gè avèk Iran la, pandan l ap nwi tout ti peyi nan lemond, fè yo fè yon feso la pou yo lokalize li. Yo lage kèk misil sou rezidans kote li ye, se li k ap nwi kò li wi. Pi bay, pi bay. Pi bay moun yo lapè. Pi bay imigran yo lapè. Pi bay imigran yo lapè. Pi bay frè ak sè nou yo lapè. Pa gen anyen ke lapriyè pa ka fè. Pandan w plane sou vant la, di sa, fè sa ka, priye ak lafwa. Priye avèk konfyans nan Bondye. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Gen anpil moun ki gen moun Etazini la, kè yo sou biskèt. Paske se dènye mwa, mwa jiyè la, dènye mwa, dènye delè yo bay imigran yo wi. Pou yo kite sòl ameriken an. Èske w ap priye? Èske w ap priye pou granmesi? Ou pa kwè avan jounen an fini, avan 15 jou jèn sa fini? Ou pa kwè avan 15 jou jèn sa fini? Epi pou tande gen yon lòt kout gidon ki fèt, menm bouch ki te bay imigran yo delè pou yo te kite sòl la, se menm bouch sa ankò. Menm sa Letènèl te fè pou Ezekyas. Lòske Ezekyas ta pral mouri, epi Letènèl voye pwofèt Ezayi pou l al di Ezayi, li mèt met lòd nan zafè l, li pral mouri, li pap viv ankò. Ezekyas te lapriyè, li te reklame dwa li devan Bondye. Nou chak ki la, nou gen dwa pou nou reklame devan Papa Bondye a maten an. Li te reklame dwa li devan Papa Bondye, epi Bondye te voye Ezayi ankò, menm pwofèt, menm bouch ki te pote pwofesi de malè a, se menm bouch sa ankò ki tounen ki di Ezayi, ki di Ezekyas, ki di Ezekyas, Bondye voye m di w, li mete 15 ane ankò. Sou nonb de tan ou te gen pou te viv la. E menm bouch sa a ki te di Ezayi, ki te di Ezekyas sa a, se menm bouch sa ankò ki pale avèk Ezekyas, ki di Ezekyas, Letènèl mete 15 ane ankò. Ebyen, menm sa Bondye te fè pou Ezekyas, Bondye ka fè pou chak grenn imigran. Kè yo ap sote, ki pa dòmi, ki pa ka al nan travay, paske yo koupe kat travay yo. Ebyen, avan 15 jou jèn nan fini, ou pa kwè nan sa? Ou pa kwè Bondye ka fè sa? Menm sa nou te, menm jan nou te mande Bondye, lè maladi kowona t ap avanse, t ap fè ravaj, t ap avanse pou te rantre nan peyi a, nou di Bondye, nou te fè jèn menm jan nou ye la a maten an. Nou te rantre nan lapriyè, nou te di Bondye, a fè avan maladi sa a rive an Ayiti. Ou wè nou pa gen lopital, nou pa gen moun k ap pran swen nou. Ti bèf bout lake se ou menm ki pouse mouch pou yo, enben pouse mouch pou nou, nou pa gen pèsòn. Aneyanti maladi sa avan ke li rive nan peyi Dayiti. Sa nou te mande Bondye fè a, li fè l konsa. Ou bliye? Ou bliye? Enben, Bondye ka fè sa. Bondye ka fè avan ke jou jèn sa a fini. Trump gen yon kriz ki pran li mouri, li bay pèp la lapè. Avan ke jou jèn sa a fini, si li pa mouri, li ka di bon, imigran yo, m ban nou lapè. M ban nou lapè. Donk se sa ou bezwen maten an. Se sa ou bezwen. Se sa w ap priye Bondye. Èske w la? Se priyè sa m vle w adrese a Bondye maten an pou imigran yo, pou frè sè nou yo. Pandan w plane, pandan w ap priye pou tèt ou, pa bliye priye pou chak abòne nou yo, pou chak zanmi nou yo ki nan entènasyonal la, ensi ke sila yo ki nan peyi Dayiti. Pa bliye priye pou yo, ede yo, sila yo ki malad, sila yo ki gen pwoblèm, sila yo ki pèsekite, sila yo ki pa gen pèsòn, sila yo k ap soufri, swa ki entène lakay bòkò, ki entène nan lopital. Di Senyè, fè entèvansyon li. Di Senyè a fè entèvansyon li maten an pou yo. Tout sa ki enposib pou mwen ansanm avèk ou, li posib pou Bondye. Lapriyè pa gen pòt li pa ouvri. Lapriyè pa gen sa l pa fè. Lapriyè pa gen montay li pa deplase. Lapriyè pa gen chenn li pa brize. Lapriyè pa gen wòch li pa woule. Maten an, premye bagay ou dwe gen, ou dwe gen lakay ou se konfyans. Premye bagay ou dwe gen pandan w ap priye la se lafwa nan Bondye. Lafwa nan li se yon remèd. Lafwa nan li se yon remèd. Chanje doulè yo ki pi rèd. Moun yo ki gen anpil lafwa, doulè yo va tounen an jwa. Priye maten an. Ann priye nan Sòm 38 vèsè premye. Senyè, pa pini m lè ou fache, pa kale m lè ou an kòlè. Sòm 38 vèsè premye. Sòm 38 vèsè premye. Sòm 35 vèsè premye. Sòm 35 vèsè premye. Ebre 12 vèsè 14. Sòm 121 vèsè 1 et 2. Ann priye Bondye, glwa o Pè, glwa o Fis. Priye Bondye.